So, èske ou pa janm gen yon fi ansent pou ou, ou fè l al retire timoun nan? Hello guys, jodi a nou pote yon nouvo video, hang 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 part 2. What? Hang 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 part 2. Hang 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 part 2. Alright mes amours, bonjou, bonswa mes amours, byenveni ankò nan fanmi an, welcome back sou chanèl la. N ap di mèsi bokou pou moun ki abòne, ki pataje chanèl la, mèsi bokou ou menm k ap gade videyo ki poko abòne, tanpri silvouplè mon amour chéri doudou abòne, pataje. E pa bliye lè w abòne pou aktive klòch notifikasyon pou ke lè nou poste ou pa manke anyen, pou pa rate anyen mes amours. So, yeah cheri m yo, so jodi a nou vin avèk part 2. Kòman? M pa sonje jan l te ye a non. Challenge. Challenge, chew or drink, ok? So, yeah mes amours, so nou pral kòmanse videyo a kounye a la. Ok cheri m yo, e pa bliye follow m sou TikTok, Instagram, e Facebook, Dubois Family Jama Collection. E pa bliye cheri m yo, abòne avèk nouvo chanèl mwen an. Ok mes amours, so mèsi anpil pou sipò nou. Alright, ann kòmanse videyo a. Yes. Ou prè? Yes, m prè. Ok. Poze m kesyon. Ok, chak kesyon yo, li pou nou toulède. Yeah. E sa ka rive gen yon kesyon, se pou sèl mwen menm li ye, li kapab rive a mwen menm sèl, oubyen li rive a madanm mwen sèl. Men chak kesyon yo pou nou toulède. Ok. Nous allons voir. Ok. Ok mes amours, so premye kesyon nou, ann ale. Èske, w ap tande kesyon m, bebe? Wi, oh. Èske ou pa konn al nan ex pro Facebook oubyen Instagram pwofil li pou ap tcheke sou li, bagay sa yo? Pa gen istwa. Si w pa vle bay verite sa w fè? Si w pa vle bay verite sa w fè? Yes, men si w pa vle bay verite, but ou ka reponn bebe, ou pa bezwen ap fè de Non, ah, se pa bwè. Si w pa vle reponn, ou bwè. Pwofil, non. M pa al nan pwofil. Si w pa al sou Facebook li, Instagram li pou al tcheke sou li. Non. Non? Ok. Ok, kesyon an pou mwen tou, non. Ok, dezyèm kesyon. Mwen menm. Wi. Ok, dezyèm kesyon. Mwen menm avèk manman w, kiyès ki pi konn fè manje byen? Ah! Atansyon wi chèf la. I don't know, e swa w reponn. Manmi ap gade videyo a. I don't know, bay verite, I don't know. Ah, ban m bwè. Why ou bwè, baby? Ou ka di si. E pa t pou sa bagay la te la? Fine. Kesyon sa e sèl pou li te ye. So, twazyèm kesyon. Èske lè ou fache avè m ou mete nan tèt ou pou ta al jwenn yon lòt moun pito te avèk yon lòt moun? Lè ou fache ansanm avè m. M kapab di, m kapab di non, men sa k fè m di non, m kapab di non paske m pa vle fè anyen avèk emosyon. Chak sa w fè avèk emosyon ou peye konsekans. Paske pandan ke m gon pwoblèm avèk madanm mwen, m pa janm vle, m pa janm vle di ban m al chèche yon moun pou ki soulaje m, pou ki fè m santi m byen. Non, paske m pap ka fè l paske li pral fè m peye yon konsekans byen chè ke m pa t ap menm kapab, m pa t ap menm sipoze peye l, men m pral peye l kanmenm. E pou twa? Ok, pou mwa, mwen fè, non, m gen dwa fache ansanm avè w, ya, e avè w mwen fache, m vrèman fache ansanm avè w, like, m ap, m konn ap di konsa, bon poukisa l fè sa, gade figi gason an, patati patata, but e pa pou lòt bagay. Non, se pa, e pa sèl, e pa sèl kòmsi pou ta al chèche yon fi non, men nenpòt pandan w fache a, ou tou pwofite fè yon lòt bagay. Non, m pa. Ou tou pwofite fè yon lòt bagay. Non. Ok, katriyèm kesyon. Ki bagay ou fè nan vi w ki, non, ya. Ki bagay ou fè nan vi w ki ilegal? Ki premye bagay ilegal ou fè nan vi w? Premye bagay ilegal? M pa konn fè anyen ilegal. E sa k fè m pa chita pou m panse, m pa konn fè anyen ilegal. Ou pa fè anyen ilegal? Non. Nan Pòtoprens? Non. Ebyen, Pòtoprens, sa vle di si m ta fè yon bagay ilegal, pou m ta touye yon moun? So. Ok. E pou mwen menm, non. Ok, non. Ok. Senkyèm kesyon. Èske ou janm mete yon pye fi nan bouch ou? Yeah, èske ou janm mete yon pye fi, yon dwèt fi, tankou w ap. Poukisa? Tankou, ok, w ap fè lanmou avèk, yeah, love. Hell yeah. Yes? Hell yeah. No. What? No? No. Ok. Reponn tou non ou menm nan, ou rete an silans lan. Ou pa janm mete yon pye gason nan fèy bouch ou? No. No. Ok. No. That's love. You can do it. Ok. Ok. Oh my God. Di m yon zanmi w ki pi lèd. Hey! Jesus! Hey! What? Avan tande, tande fi a, di m yon zanmi w ki pi lèd. M pa gen zanmi ki lèd. M pa gen zanmi ki lèd. Ni fi ni gason. M pa gen zanmi ki lèd. M pa gen zanmi ki lèd. Menm si m konnen pa gen moun lèd, but. Non, m pa. On kesyon. Non, non sèlman m pa gen moun lèd, epi tou m pa gen zanmi ki lèd. Ok. Ok, mwen menm tou. De menm pou mwen tou. Ok. Setyèm kesyon. Ooh, kesyon sa e pou mwen, e pou mwen. Pou nou de. But ou pral reponn. Setyèm kesyon. Èske ou in love avè m? Reponn anvan. Cheri. Depi talè m ap reponn, m pa janm di cheri non. Menm kou li, reponn anvan. Why ou tann sou kesyon sa? Non, m pa tann. M bezwen w reponn. Yes, mwen in love avè w. Wi, mwen in love avè w. Men cheri, m pa konn nan jan pou m di sa. Men cheri, mwen in love avè w cheri. You know I'm in love. Oh God, you something. Ok. Ou funny wi. Ok, ok. She fè m timid. Oh God. Ok, kesyon 8. Kesyon 8, bon m pa t jwenn sa non. Kesyon 8. Èske ou pa janm santi ou bouke avè m? Non. M pa janm santi ou bouke avè m non. No. Ou bouke avè m? E w ap di lè nou fache men m jis regle moman fache yo. Paske ou konnen gen sa yo nan relasyon, gen fache, gen bagay ki pa ale byen, sa pa vle di ke ou bouke. Ok. De menm pou mwen tou. M pa bouke ansanm avè w. Ok. Kesyon 9. Ban m di w. Ou p ap konprann ekriti m. Sa yon gwo kesyon li ye. Depi tou. Ba ou bagay tèt anba la. Ok. Lòt kesyon an, 9. Èske ou pa janm fè l avèk yon moun yon sèl fwa? Like, jan yo di l an anglè a, one night stand. Èske m pa janm fè l avèk yon moun yon sèl fwa? Yeah. Like ou jwenn ansanm avèk moun nan, and then premye fwa, and then ou fè l avèl, yeah, premye jou. And then ou fini tou. Then ou gen dwa pa wè moun nan ankò. Ay bay lè m te timoun. Timoun vè ki laj? Lè m te timoun, lè m potko menm antre isi menm. 15 ans, 16 ans? Oh no, oh, mezanmi, oh, lè a bebe m te ye wi souple, oh. 15 ans, 16 ans wi. Oh, 15 ans, 16 ans, m potko nan tifi non. Oh, Aprè sa, oh non, oh lè a timoun lekòl m te ye mezanmi, oh mezanmi 15 an 16 an. Men lè m, an ta di ke m vin konprann, m vin konprann sa k renmen an 2000, 2006, 2006, 2007, non, 2000, ya, 2005, 2005, 2006, 2007. M vin konprann sa k renmen tout bon vre. Men m vin kòmanse ap konprann sa k renmen. Kisa k vle di relasyon, relasyon antre fi a gason. Men sa w ap di la, e pa lè m te timoun, pi piti. Sa vle di, bò zòn 2004, 2003 yo, lè a m te gentan gen ti mennaj mwen, ou konprann? Men, apre sa non, pandan m gen konesans lan non. Aprè m toujou ap reflechi relasyon, kisa k yon relasyon, m pa ka parèt voup vap, non. Ok. Ok, sa va mwen menm tou, mwen menm, ok? So, yeah. Ok, dizyèm kesyon. W ap tande? Oh, m ap tranble wi. M poko menm bwè m sou. M pa bwè non mwen, m reponn tout kesyon m yo. Ah, dizyèm kesyon an, li vrèman dwòl. Èske ou pa janm. M pa wè l la non. Non, men li nan tèt mwen. So, èske ou pa janm gen yon fi ansent pou ou, ou fè l al retire timoun nan? Hey! Kòman Kòman prensip vide challenge lan ye? Prensip challenge ya si w pa reponn, si w pa vle reponn ou bwè. Ebyen ok banm bwè. Baby! E fò mwen bwè tou wi. Ou serye? Kòm mwen menm se mwen ki deja fi a. Non, poko, m poko ansent. M poko ansent pou, m pa ansent pou okenn, pou kèlkeswa pou ta di m retire timoun nan. So, yeah. Ou pa gon dènye kesyon oubyen non? Èske ou pa janm wè yon nèg ou wè nèg sa e li ki ta sipoze mari w? Pou m jis wè yon nèg pou m di e li ki ta sipoze mari m? Wi. No. No. No, no. Pou m jis wè yon moun pou m di oh e moun sa ki ta sipoze mari m. Nonsense. No. E ou menm ou wè yon fi pou di li ta sipoze madanm ou? Ou kwè? M kapab gen moun ke m te renmen avèk yo. M kapab gen nan mennaj ke m pase, m kapab te espere anvan ke m te rankontre w, m kapab te panse se moun sa ki te sipoze madanm mwen, men malerezman. Oh. Men malerezman e pa sa. Yeah. Wè, mwen reponn tout kesyon yo, e mwen menm ki reponn tout kesyon paske m pa bwè, ou menm ou bwè 2 fwa, ou pa reponn 2 kesyon. Enben, si w te vle m reponn tout kesyon yo, ou pa t sipoze mete sa nan, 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 nan. M pa t sipoze met kesyon sa yo? Non. Mete afè bwè a. Alright mes amours, so, nou te vle reponn kesyon yo vrèman dwòl. E pa vrèman dwòl non, but M reponn tout but Mesye bwa bwè 2 fwa mwen menm m pa nan bwè pase m reponn tout. Alright mes amours m espere ke nou te enjoy kesyon yo tankou jan nou te di nan premye a kòman nou bay nou kisa bay.